M ap salye tout moun, onè respè pou nou. Mwen se Rose Michelle Fortuné. M ap envite nou gade videyo sa, kote ke m pral pataje lide m, opinyon m e di sa m panse sou sitiyasyon peyi Dayiti jounen jodi an. Peyi Dayiti ki se peyi nou tout, on peyi ke nou tout ta renmen wè, ebyen ke sitiyasyon an chanje. M ap di nou, daprè m, daprè analiz ke m fè, peyi Dayiti pou kounye la, nou nan yon fè nwa, yon gwo fè nwa. Nou konn wè lè tan an maske, solèy la kouche, syèl la nuageux, epi tan an chanje konplètman, epi nou di woy, gon ti lapli k pral tonbe. Epi se rete n rete, nou gade nou wè se pa lapli an k tonbe, epi nou wè tan an kontinye ap chanje, epi tant la ap vin pi fè nwa, l ap pi fè nwa, l ap pi fè nwa, l ap pi fè nwa, jiskaske nou pa menm wè kote pou nou met pye nou, nou pa menm wè kote pou nou ale. M tande 3 mizik nan jou pase yo. Premye mizik lan, se te Kanaval gwoup Chandèl te fè nan lane 2002. Tit lan se Ma Patrie, ou kab al tande l tou si w vle. Èske nou chanje ti pati nan mizik sa ki di, Mannigèt sou mannigèt, Ayiti pran nan mannigèt sou mannigèt? Ebyen, se menm jan avèk fè nwa sa lè l t ap kòmanse. Li kòmanse tou piti. Kounye a lè nou panse ke s on ti lapli ki pral tonbe, epi se gade n gade n wè se tan an k ap chanje. Se tan an k ap chanje. Epi l ap fè nwa, l ap pi fè nwa, l ap pi fè nwa. Epi nou rann nou kont ke n pran nan mannigèt. Konsa nou ka fè on ti janbe tou nan kanaval rèv lan ki di tan an chanje. Tan vrèman chanje. Tan chanje pou tout bon. Li fè nwa. Ayisyen, nou nan fè nwa. Nou nan fè nwa grangou, nou nan fè nwa lamizè, nou nan fè nwa ensekirite, nou nan fè nwa kòripsyon, nou nan fè nwa enjistis, nou nan fè nwa politik, politik divize pou renye, nou nan fè nwa tèt kale. Nou nan bon fè nwa. Men poukisa n deside ret nan fè nwa sa a? Poukisa nou vle rete nan fè nwa sa a? Fè nwa sa ki pote anpil soufrans pou nou. Fè nwa sa ki fè nou grangou, vant nou ap kòde, n ap rele. Poukisa nou ret nan fè nwa sa a? Èske se pase n nan fè nwa sa tèlman lontan e ke nou jis reziyen n, nou vin abitye avè l? Si m ap retounen al tande kanaval gwoup Chandèl lane 1999, tit la se De pa volontè. Nou sonje ti pati ke nou tout te renmen di. Se jaden manman w, se jaden papa w, se piyay. Jodi an n ka di sa a prezidan Jovenel, se jaden manman w, se jaden papa w, se piyay. M ap reflechi plis pase 20 lane apre mizik sa yo te monte, apre mizik sa yo te chante. Paske nan epòk ke moun sa yo te chante mizik sa yo, ke pawòl sa yo te soti nan mizik sa yo, se te reyalite a ke yo t ap pentire. E jodi an nou vin pi mal. Plis ke 20 tan de sla. Gen moun ki ka retounen bak pou di plis ke 25 an, plis ke 30 an. Men mwen m di plis ke 20 an, plis ke 25 an, paske an 1999 lan, m te gen sèlman 17 lane. Donk, at least, nou konprann, m te gen, m te kòmanse apèn ap gen matirite pou m ka fè refleksyon ke m ap fè la jounen jodi an. Men gen pou moun li plis ke 25, li plis ke 30. Ensi de swit. Nou ka di menm pawòl sa a prezidan Jovenel jodi an. Paske m imajine m lè yo t ap chante di se jaden manman w, se jaden papa w lan, se swa moun sa yo t ap pale egzakteman a otorite nou yo ki t ap dirije, ki se pitit kay la, ki se timoun lakou a, men ki te gen, ki te asosye yo avèk de move lawon ki fè yo ap mal gouvène, oubyen tou senpleman yo t ap pale ak envite sa a ki vini pou divize nou. Poukisa nou rete nan fènwa sa Ayisyen? Poukisa n pa oze eseye leve, eseye leve kanpe, menm yon ti tate? M poko pare pou m deside pou m di m ap sipòte gwo mouvman LBM nan, oubyen, men m ka pran ti imaj sa, ti videyo sa pou m fè ti ilistrasyon sa avèk nou. George Floyd, li te genyen jenou yon polisye sou kou l, li te gen yon lòt polisye ki s on sitirè k te kanpe k t ap gade, k t ap asiste, malgre gen lòt moun sou kote k t ap rele anmwe, e l te gen 2 lòt polisye sou pye l ki t ap peze l. Epi 2 men l te minote. Malgre sa, George Floyd te oze, li te eseye rele. Li te eseye, li eseye rele, li rele pandan anviwon 9 minit sa a pou l wè si l te ka sove lavi l. Konbyen nan nou Ayisyen ki pare pou omwen eseye? Pou menm si nou gen, nou nan fènwa sa, pou menm si nou gen plizyè jenou sou kou nou, paske se pa yon sèl jenou nou menm nou gen sou kou nou, George Floyd te gen yon sèl jenou, yon sèl polisye, men nou menm nou gen plizyè jenou sou kou nou. Men kite m di w, George Floyd te yon sèl, men nou menm nou se de milyon. Donk yo pa ka tiye nou tout. Konbyen nan nou jodi an ki ka oze, ki ka eseye rele, menm jan George Floyd t ap eseye rele, li t ap plede, mwen m ta menm di reziste, ki pare pou reziste, pou kòmanse pa kòmanse ti pa ti pa, eseye leve kanpe, menm si n pa wè ankenn kote n prale, menm si n pa gen ankenn espwa, sa ki è le ka, paske se sitiyasyon sa k prezante kounyela, pou nou leve kanpe ansanm, pou nou met tèt nou ansanm, pou n rele anmwe, pou n di nou fatige, pou n di n pa kapab ankò, pou n di souf nou ap koupe. Konbyen nan nou ki pare pou nou eseye, pou nou oze eseye? Konbyen nan nou ki pare pou nou reziste? Paske fènwa sa l ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye. E gwo zotobre yo, nou menm ki ap bay zam ak lajan manje pou n itilize yon seri de gwoup timoun kay la, yon seri de gwoup pitit lakou an, fènwa a, li ka rive sou ou tou wi. Li ka rive sou ou tou. Ayisyen, an nou oze. An nou jis eseye. An nou jis eseye ranpe, menm si n santi nou pa gen, nou pa gen espwa, ti kal fòs, ti kal enèji ke w santi w genyen an. An n mete l ansanm. An nou fè yon sèl ansanm pou nou pete yon dènye kout anmwe. Paske batay lan se jiska dènye bout souf la li ye. Nou pa ka lage. Dènye bout souf la, dènye bout souf ke w konnen w pral fè, menm si se dènye a, ou konnen w pral fè, w pa wè ankenn espwa ke w ka gen posiblite pou w respire ankò. Paske se nan sa n ap avanse la. Paske fènwa sa ap kontinye, l ap vin pi nwa, l ap vin pi fènwa, l ap vin pi fènwa. An nou tout leve kanpe pou nou di nou bouke. An nou tout rasanble yon sèl kote pou yon sèl pawòl pale, pou yon sèl kòz plede. Pa kòz pa m, pa kòz pa l la, men kòz nou ki se Ayiti. Paske jodi an nou mele. Nou mele, tan an chanje. Nou te chante l nan lane 2001 avèk gwoup Rèv. Tan chanje, jodi an pou tout bon tan chanje. Ban m fè n tande ti mizik sa a tou piti. Nou sonje mizik sa, pa vre? Lontan n pa wè papiyon Lasenjan. Nou pa ka respire, souf nou ap koupe. An nou leve kanpe pou nou rele. An nou leve kanpe pou nou rele. An nou di sètase, an nou di nou bouke. Paske nou bouke vre. Nou bouke vre. Fòk sa chanje. Nou tout ap di Ayiti p ap peri, Ayiti pa ka peri. Kisa nou fè pou sa? Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, kèlkeswa kote w ye, ou gen mo pa w pou plase. Ou gen sakrifis pa w pou fè pou peyi sa. Paske se lakay nou li ye. Se lakou nou li ye. S on ti pase m t ap fè, n ap re-rankontre ankò pou nou diskite plis. M swete ke sa m di nou la jodi an nou reflechi sou li. E nou rann nou kont, nou pran konsyans ke nou nan yon fè nwa. Li fè nwa anpil, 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 anpil. Nou pa menm ka wè kote n ap leve pye n pou n mete l, men an nou leve l kanmenm. An nou leve l kanmenm. Paske chanjman sa a, se pou nou tout li ye. Mèsi pou atansyon.